konnen anpil nan nou p ap dakò avè m. Men la vérité ne cache pas. Pa kache verite a. Anpil nan nou p ap dakò avèk sa m pral di sou peyi Dayiti. Men byeneme dan le Senyè, se pa anpil priyè ka fè Ayiti genyen. Se sa anpil nan nou konfonn. M menm wè nou ale pi lwen, nou pran drapo Ayiti a. Nou pran drapo Ayiti a, n ap kriye le sang de Jésus, le sang. Men byeneme, se pa tout sa yo, se pa bagay sa yo ka fè Ayiti genyen. Pa bliye, menm Bondye Ayiti genyen an, se li menm tou Brezil genyen. Ok, prenons l'exemple. Jan ke n ap priye, n ap priye, n ap di Bondye fè Ayiti genyen, fè Ayiti genyen. Enben se konsa tou, Brezilyen yo, Brezilyèn yo, y ap priye Bondye tou. Y ap di Bondye pou Bondye fè Ayiti, e pou Bondye fè Brezil, e peyi Brezil genyen. Ok? Sa vle di, menm Bondye a li menm, se pa sèlman pou Ayisyen Bondye ye, li pou Brezilyen yo tou. Sa vle di, Bondye li menm, li gen dwa fè Ayiti genyen, men se pa pil priyè yo vre k ap fè l genyen. Ni ougan, ni pastè, tout nèt ap priye. Fidèl yo, tout nèt ap priye. M pa gen pwoblèm non. Priyè, priyè pa janm twòp. Men piga nou met nan lespri nou, sa vle di Bondye kont Brezil pou Ayiti. Haa menm jan gen sèvant de Dye an Ayiti, an Ayiti kap priye, konsa tou gen sèvant de Dye tou brezilyèn tou kap priye. Ok, piga nou konfonn pou nou mete Bondye, Bondye a li menm se pa sèlman pou nou li ye. Se pa sèlman pou nou menm Bondye a ye. Bondye a tout kote, li nan tout mond lan, tout lemond antye Bondye a la. Ok, m konnen anpil nan nou pap dakò avèm, nou ka fè move kòmantè, men nou mèt fè move kòmantè, verite a pa kache. Fòk nou bay verite a. Bondye pa sèlman pou Ayisyen, li pou Brezil yo tou. Sa vle di mwen menm, mwen m se Ayiti, mwen m se Ayisyen. M t ap byen kontan pou peyi m genyen. M t ap byen kontan, se yon fyète pou mwen. Pou m t ap vole paske peyi m genyen. Men pa kont, fòk mwen atann a sa. Peyi m gen dwa pa genyen tou. Men èske m ka chita priye Bondye, Bondye fè, sa vle di Bondye renmen Ayiti plis ke Brezil? Hein? Sa vle di, se pa pil priyè, se pa kraze kò. M pa di yon moun pa priye, ou ka toujou priye. Men nan jan n ap kraze kò a la, se pa sa vrèman. M di w gon moun, plizyè, plizyè, plizyè moun, yo pran drapo Ayiti a. Y ap kriye le sang de Jésus, le sang de Jésus. Sa vle di, Bondye pou Ayiti, men Bondye pa pou Brezil. Bondye pou tout nasyon nèt, men byeneme. Bondye pou tout nasyon nèt. Piga nou konfonn sa. Piga mete plase tèt nou sou zepòl nou. Panse sa byen, sa m ap di nou an. Sa m ap di nou an, se pa nenpòt moun k ap detekte sa. Fòk se yon moun ki gen bon konprann. Sa vle di, menm jan w wè w ap priye la, pou peyi w ta gen, konsa tou yo menm, y ap priye pou peyi yo ta gen. Men nan de ka sa yo, se sèlman Bondye ki konn kiyès l ap lèse genyen. Men se pa kraze kò, se pa ap di, w ap kriye le sang de Jésus sou drapo, bagay sa yo. Non. Sa Bondye vle a, se li menm k ap fèt. Oke? Men mwen menm, m t ap pi byen kontan si peyi m ta genyen, paske se Ayisyen m ye. Si Ayiti ta genyen, se pa de vole m ap vole, se pa de ponpe m ap ponpe, tèlman m kontan. Men pa kont, se pa fè plizyè jèn. Hein? Se pa sa vrèman, se pa sa k ap fè Ayiti genyen. Si Bondye vle Ayiti genyen, kòm li wè nou soufri anpil, nou se yon ekip ki vrèman, ki pa fasil, ki pa patisipe nan match fasil. Sa vle di, Bondye li menm, nan bon kè l, li ka fè yon kout gidon. Li ka fè yon kout gidon. Li ka fè yon wòl de fas. Li fè Ayiti genyen. Men se pa jan ougan ap fè maji, pastè, fidèl ap fè konbyen jèn. Se pa sa vrèman, ou mèt kwè m, byeneme. Se pa sa k ap fè Ayiti genyen. Bondye li menm, li wè Ayiti, li wè Brezil, li wè peyi Brezil. Sa vle di li menm kounye a la, li konnen ki sa l pral fè. Sa k ap pi bon, se li menm k ap fèt. Oke, pa egzanp, tankou match sa a Ayiti pèdi tou lotre jou a. Se priye nou pa t priye? Nou te priye. Men se sa Bondye vle a, se li menm k ap pase. W ap jwenn anpil jèn fèt, anpil bèy vèy de nwi fèt. Hein? W ap wè anpil gwo maji fèt. Men se sa Bondye vle a, se li menm k ap fèt. Oke? Èske nou dakò avè m? Alò, mè byeneme, nou mèt pa dakò avè m. M konnen tou, konsa tou, m ap jwenn yon grenn moun kanmenm ki dakò avèk sa m ap di a. Tout moun p ap janm kont mwen. Paske se pa tout moun. Gen anpil moun ki gen bon konprann k ap konprann sa m ap di a. Ok? Sa vle di m p ap di nou sispann priye non, men sispann kraze kò nou. Se pa pil priyè a k ap fè Bondye, pa k ap fè Bondye fè Ayiti gen. Ok?